Gwo bonswa tout moun, e kòman nou ye, kòman nou wè Copa America? Copa America jiska prezan la se Argentine ak Venezuela k ap fè koze. Men jodi an la m pral pale de Brezil. M potko pale de Brezil nan premyè sòti Copa America, premyè jounen yo. M te sèlman pale de ekip Argentine nan. Jodi an m ap genyen pou m fè yon ti pale de Brezil. Men byen avan Brezil la, genyen Venezuela, ekip sa ki enpresyone moun. Se premye fwa m ap swiv Copa America a kote ekip venezuelyèn nan, nan 2 premye match li yo kalifye. Menm lè yo te konn fè konpetisyon avèk 12 ekip, Venezuela pa t osi enpresyonan pou l kalifye, malgre te gen twazyèm pou l te kalifye depi nan 2 premyè jounen yo. Ebyen, yè, Venezuela nan gwoup B an ki bat Meksik 1-0, yon gòl sou penalti de Salomon Rondon, youn nan kad anndan ekip sa. Epi, genyen gadyen venezuelyen an, Romo, ki stope yon penalti. Se pa de aksyon ke nou twouve souvan nan foutbòl lan pou yon gadyen stope yon penalti. Ebyen, misye te stope penalti la, l dèyè balon an menm. Venezuela kalifye. E pou match ke m swiv nan Copa America pandan premye tou an la, se Venezuela Mexique lan ki pi bèl match, te gen volim, te gen teknisite, te gen bon animasyon ofansiv, e te manke, pa t gen twòp kou nan match lan, se te yon match ki te enteresan. Venezuela k ap fè efò, li montre se pa pou san rezon jodi an la, li devan Brezil nan eliminatwa a Koup di Mond. Nou ap raple Venezuela ki te fè match nul kont Brezil, yon gòl patou depi 4 dènye ane yo, Venezuela souke kò l nan zafè foutbòl. Brezil, se 2 ekip sa ke m pral pale jodi an. Ekip brezilyèn nan nan premye match li ki te yon jan kankank. E lè m di kankank la, se pa paske ekip la pa t jwe non, men ou santi gen manti anndan ekip brezilyèn nan. Manti an, se sitou mitan tèren an e atak lan e kòman ekip lan li menm li òganize, kòman l òkestre. Se vre ke Brezil poko gen advèsè teste nan Copa America, se yon match li jwe kont Costa Rica. E jwe kont yon ekip ki jwe blòk ba, sa mande refleksyon nan jwèt lan. Sa mande tou dè aksyon rapid, dè aksyon enstantane. Sa mande pafwa pou genyen dè aksyon nan, ki, kòm si m ta di w, premyè entansyon, jeu en première intention, sa li manke. Mwen menm nan pwoblèm m gen ak ekip brezilyèn nan. Jiska prezan mwen pa genyen twòp pwoblèm avèk defans lan. Menm si pou mwen menm, Alisson pa gen pwoblèm, se li pou gadyen nimewo 1 an. E defans lan, Marquinhos, pa gen dout sou Marquinhos. Men mwen m gen yon ti pwoblèm avèk Brezil, ekip ki te kòmanse kont Costa Rica. Kont Costa Rica, Costa Rica deside fè bak. Depi nan premye mitan an, Brezil wè kòman Costa Rica ap jwe. Junior Dorival, mwen m gen presantiman misye, li bezwen genyen plis anprent, li gen bezwen gen plis vizyon. Paske Costa Rica ap jwe bare, li kanpe devan kan l, li fè blòk ba, pa gen espas. Lè pa gen espas konsa, ebyen, ekip k ap atake a, li bezwen de jwè teknik ki kapab konbine e ki kapab mete atakan yo an òbit. Pandan ke se Danilo k ap jwe. M pa gen pwoblèm Brezil ap jwe ak Kolonbi, Kolonbi kapab reponn Brezil, l ap jwe Arjantin, Arjantin kapab reponn li tak o tak, l ap jwe avèk Irigwe, se parèy. Men kont Costa Rica, yon ekip ki repliye, ki deside kanpe devan kan l, mwen estime yon Couto, Yan Couto t ap mye. Paske Yan Couto, se yon jwè ofansif e n te wè l nan match amikal yo, kòman misye te konpòte l lòske l antre pou Brezil, match Meksik lan se li ki te kòmanse. Nou te wè kòman Yan Couto te konpòte l. Li kapab pa mal plas l anndan tèren an lè Brezil l ap atake. Lè nesesè li mande pou ke l pase nan aks lan l fè l. Li pran lig nan tou. M panse ke yon jwè konsa, pa rapò a teknisite l, ki fè doub travay la, menm si defansivman misye pa twò fò, men nou pa t bezwen l defansivman paske Costa Rica pa t pwopoze anyen sou le plan ofansif. Ebyen, Yan Couto t ap mye pou ekip brezilyèn nan. Epi agoch lan, bon, Aranha, m pa gen pwoblèm avèk Aranha, men nan defans ekip brezilyèn nan, wi Marquinhos, pa gen dout sou Marquinhos, men genyen jwè foutbòl sa ki se Eder Militao. Eder Militao pase yon sezon pa twò jwe ak Real Madrid. E epi kalite match sa, kote ke pa gen espas, Eder Militao se yon jwè ki plis jwe sou kapasite long pas li an. Nou pa t bezwen sa. Nou te bezwen yon defansè, lè m pale de Brezil, li te bezwen yon defansè ki genyen kapasite pou ke l kapab konbine, l ka kreye sou nonm nan anndan teren. Yon defansè ki gen yon relans ki ap pèmèt aske li patisipe nan elaborasyon jwèt lan. E kiyès li ye? Se ta dwe Beraldo. Beraldo, se vre ke l jèn, jan de match sa se match li ye. Menm li pa gen eksperyans twòp, men match sa a, pa rapò a teknisite l, yon defansè ki ba, ki kapab ede nan elaborasyon jwèt lan, misye t ap mye ke Eder Militao. Epi mitan tèren an, se gwo dilèm Brezil. Se gwo dilèm Brezil, paske nan foutbòl mondyal lan, majorite ekip yo, pou n pa di tout, genyen yon mitan tèren, gen yon mitan tèren ki kapab òganize jwèt lan apati de la defans. Yon mitan tèren kapab retounen trè ba pou li vire ekip lan. Brezil se yon ekip ki pa vire. Se yon ekip, lè yo deside jwe a dwat, yo jwe a dwat, yo jwe a goch, yo jwe a goch. Dayè, kòman Brezil fè ap jwe pou Raphinha ap manyen plis balon ke Vinicius Junior? Pandan ke Vinicius Junior se yon ekip, se yon jwè foutbòl dekip, se yon jwè a nenpòt moman k ap kreye yon okazyon, ka fè yon pas nan do defans. Ebyen Brezil, m santi ke òganizasyon ekip lan, dispozisyon ekip brezilyèn nan li manke. Douglas Luiz, sèl jwè anndan tèren an, m ap pale pou sa ke m wè, potansyalite, travay l ap fè nan Aston Villa, ki kapab òganize jwèt lan. Bruno Guimaraes se yon box to box, se yon jwè ki kapab bay volim, men se pa yon jwè k ap reflechi jwèt. Ebyen, le jeu brésilien n'est pas réfléchi. Se youn nan gwo travay Dorival. Epi 4 2 3 1 an, si y ap fè l, m panse ke Paqueta l ap sou ban. Paqueta pa genyen kapasite pou l jwe nan yon 4 2 3 1 kòm meneur de jeu ou ankò kòm 10. Misye manke rapidite, li manke wè jwèt la byen, misye manke repè nan plas la. M panse ke Paqueta, li t ap bon nan 4 3 3, e kòm yon releyè, e lè sa a, t ap gen Douglas Luiz ki t ap akse, Bruno Guimaraes t ap la tankou yon Valverde ki ap mete volim nan jwèt lan, ki ap pran tèren pa moman, k ap kreye kase liy avèk drib li. Epi Paqueta tou te kapab fè sa nan konsèvasyon an, men nan elaborasyon jwèt la, nan fè jwèt lan, nan dikte jwèt lan, se Douglas Luiz. 4 3 3, epi Vinicius Junior t ap agoch, adwat Savinho, mwen menm plis nan Savinho an pase Raphinha, menm si Savinho, misye plis jwe pou ekip. M pa gen pwoblèm non, se premye match li avèk Brezil li plis jwe pou ekip. Men, Savinho dwe pran desizyon. Pafwa, pou l fè dènyè pas yo, l manke. Men, pa rapò avèk teknisite l, mouvman ke l mete, misye parèt pi enteresan pase Raphinha. Li pa sèlman rete sou lè. Raphinha se plis pran koulwa a pou li. Men Raphinha manke pran aks lan. Se konsa epi Vini t ap genyen devan Rodrygo. Men fò Rodrygo asire l, l ap rete devan. Kounye a, si Rodrygo p ap rete devan an, Brezil te kapab fè yon 4 2 3 1 avèk Rodrygo ki li menm nan do nan do Endrick ou ankò Evanilson. Mwen m t ap jwe a Evanilson ki gen kèk gwo match nan janm ni, m t ap fè l konfyans lan, Evanilson t ap akse, nan do l t ap gen Rodrygo, adwat se t ap Savinho, agoch Vinicius Junior, epi anndan tèren an m t ap opte pou Douglas Luiz ak Douglas Luiz ak Bruno Guimalares. Kont Paragwe, m panse ke yon 4 2 3 1 se konsa l ta dwe ye. Defans lan, Marquinhos avèk Gabriel Magalhaes. Se pou sa k fèt pou sezon an, Gabriel Magalhaes, misye genyen lejitimite pou l jwe pou Brezil, pou l kòmanse match yo pou Brezil. Misye t ap nan defans la ak Marquinhos, adwat se t ap yann kouto, paske nou pral jwe kont Paragwe. Wi, Paragwe kapab bay kont-atak, Paragwe kapab atake, men Paragwe p ap twò diferan de Costa Rica. Okontrè, Paragwe ap gen plis agresivite pase Costa Rica. Paske Paragwe se tip de ekip sa a, se ekip ki fè anpil fot, se ekip ki agresif, men pa moman kapab nan kont-atak, li gen Enciso, yon trè bon jwè foutbòl nan Brighton, jèn. Genyen tou Almiron, yon kad anndan ekip sa. M panse ke e Paragwe, kont Paragwe demen, Brezil dwe jwe ak Alisson nan kan an, an defans Marquinhos e Gabriel Magalhaes, solidite l, e misye tou, li kòmanse gen teknik, li kòmanse wè jwèt lan pi byen, se jwè Arsenal, li kòmanse ap fè pas, depi yon defansè k ap fè pas nan aks, defansè a konprann jwèt lan, menm t ap jwe ak Gabriel Magalhaes, agoch, m pou Wendell lan, paske m panse Brezil t ap gen plizyè chanjman ki fèt nan 11 sa. Petèt yo ka minimize Costa Rica, se Costa Rica, bon, pa gen twòp bagay. M panse Wendell, pa rapò a sezon l fè nan ekip Porto an, Wendell se ta dwe jwè ki titilè pou Brezil. M t ap jwe ak Wendell, epi a goch m di Wendell, nan mitan tèren an, m t ap opte pou mitan tèren Douglas Luiz, Bruno Guimaraes. Se mitan tèren sa mwen t ap opte si Brezil ap jwe nan 4 2 3 1. Bruno Guimaraes, Douglas Luiz, se li menm ki kapab alimante jwèt lan, se li menm ki kapab bay tempo a, epi adwat Savinho, agoch Vinicius Junior, nan aks lan Rodrygo, misye gen kapasite pou l kapab jwe antre lè liy, epi Evanilson t ap nan atak lan. Se konsa mwen menm m wè Brezil. Kounye a, si Brezil deside jwe yon 4 3 3, ebyen lè sa a, Paqueta ap titilè nan 4 3 3 bò kote Bruno Guimaraes ak Douglas Luiz. Men pa etone nou, antrenè sa misye renmen Joe Gomez, João Gomez, kan l jwe ak João Gomez li ankò li pa fè chanjman, li pa mete menm moun yo. Men pa rapò avèk prestasyon Brezil kont Costa Rica, li pa ka gen Costa Rica, ekip sa ta dwe gen chanjman ki fèt ladan l. Epi lòt bagay, Vinicius Junior, misye manke leadership, m panse ke misye dwe pran plis galon anndan ekip sa. Jodi an se meyè jwè brezilyen e m pa t renmen chanjman pou retire Vinicius nan match kont Costa Rica a, men jwè foutbòl sa li dwe pran plis otorite nan ekip brezilyèn nan paske Vinicius Junior e misye ki genyen kapasite, li gen lejitimite jodi an pou l mennen Brezil. M panse ke nou satisfè de emisyon sa. Abòne a paj Aydens Esportografi, lage emisyon an tout kote, pataje l, kòmante, di sa n renmen, di sa n pa renmen. E m ap di nou, Brezil, li sou bòn wout la, ekip la ap konstwi.